Apen li genye 3 jour nan primatur, Premier Ministre la kondane, Zak Gagnon ap fe nan peyi d'Haïti, tire sou avyon, kidnape pou site sa yo selman padal pase la polis lode pou mare vakabon mette an kote. Genye yon sitwaye ki rele Jonas Kofi. Oh oh, se pati goze? Ebyen eh me chèr kou patriyote, sitwaye si la deklare, Youn, alo, de nan towa konseye prezidentiyel ki implike nan dosye korupsyon BNC, nou konen ge Giral Gilles, ge Smith-Augustin, e non selman sato ge Emmanuel Vertilère. Yore le Jonas Kofi. Pou ke yo fel menas, ya menasel pe pa isyen. Li fe konen nan nou etik ansam avèk moral politik li, Mesye Jonas Kofi te toujou fè valè pozisyon a travè deklarasyon publik. Nan kobal ap mène kout korupsyon kout le kriminel akol. Parè le mesya pou nou fè l menas pasè li mèm li pap chanje. E freze sè bienemè sa ki pase. Citoyen si la nan jou ki sot pase yo la li te di fok neg ki implike na dosye skandal korupsyon retire koyo nan sepiti. Se vre gen diverse lot ki fe kompran, ebyen, eh si tchop ka arrive prezident malgre tout, chef d'akizasyon, kondanasyon, eh? ne po te vè, sa pa empèche l prezident. Bon, yo jò siton, siteyon nou neg nou kesyon, san milyon de koud, Sa pa fanyen l karet la, me fanyen pa blye. Se Smith Auguste ki tap replase Edgar, yo te fe bak. Kounya la nou pa kap vin pran dosye chon kom preteks. Mem jen nou pran l kom preteks, jounen jodi ya, bon. Gègi Philippe ki la, pinga lègi Philippe mèm avans se nou di non. Son peyi koke pep aisyen. Bak el a telman komplike, gen yon profèb kreol ki di, Se le ou nan male, wakone si ke ou genye bon zami. Mèche akou patriyot nou kone, chef polis la, li te debake la, ansem avèk gari koni. Yo te soti preske nan men blok, nan Washington. Tout de yo resikle yo. Ebi, menan matmwazèl zè mèche, gari koni, ki te mette divers not de yo ki te di ke lap, kampè batay ansèm avèk CPT. Li pap bay vag, li la pou 7 fevriye 2026. Mè pou l'fon deklarasyon kon sa, si ou mè, li te gen la polis nan poj goch li e la meda iti nan poj doat. Right? Ebyen, fransè sa bienemè, eskote konè, gari koni, temande ansèm avèk DGPNH la pou bloke akse vila dakey. Bloke tout kote, mette la polis anwa anba pou empeshe seremoni instalasyon dezyem premiè minist an fèt. <laughs> Dejè a li menm ki soti privati an febles. I pa di gari koni anye, men pito li rele sepete ya pou l di sepete men sa gari koni mandel pou l fèt. E li menm li pap fèl. Li pote se pete plet pou gari koni. Kle? E pote l pote plet pou gari koni an fraze se vye neme, sa vin fè se pete an gonti kompasyon pou ramo jiska denye bo mayou la. <laughs> ou prale al fè ou tou koun yo apre le m boum vin bloke pou vin fè m bè di ti job mwen, mèm si m pa prek lanyen. Av yon fèm bè di ti djop mwen, nan mpa nan bagay kon sa mèm. M, mm m, m, frazi sè bien eme, ramo, pa fè sa, gari koni teman de la. Donk gari koni ale, epi wala voilà, li mèm jiska prezant, li la bie ke nou pa kou konen ki sa kap si deside bou. Paske nou wè chef la preske disparet nan mè nou, se koule sou koule kap metè, sa se pa filte anka, sa se filte agon nivou l'rive. An tou ka, Yon dosye nap suive depre. Anvi yon to ajou, depi nou genye, yon dezyem premier-ministre, Frézé Sebinemè, an dan se petè, ebyen, eh la primature mette yon not deyò ki pote signati Alex Didier Fizemè. Monsieur Alex Didier Fizemè kondanè avèk grande fermtè, atak, gang yo fè, lendi 11 novembre 2024 la, sou divers avyon komensyal. Yo te pran pou sim. Premier ministre nan regrete, zak kriminelle sa yo. E sa ki la koz, pa gen vol ki fet sou peyi da Haiti. Fas ak sityasyon grav sa yo, chef gouvenman, pase instruksyon formel avek fos de lodi yo. yo reagi avèk dilijans pou repren kontrol ayropor. Ansem avèk zon ki anvironen yo. Premier Ministre la renouvle engajman. Anke te nan renouvle engajman? Mwen kon jom sezi konsan. Pou l'assure sekirite vi, biye, tout efrastruktur prive ta koup piblik. Bakus? Me Premier Ministre la gen ta renouvle engajman sou nou, wiga son? Bonjour. <laughs> bonjour Foucault, bonjour à tout le monde qui est déjà en bas live là, qui a suivi euh, le Journal de la Matinée. On hein. va mm -hmm. parler de Premier ministre déjà qui renouvelle l'engagement. Ah oui. Et... on ne l'a pas connait, il est en renouveler. Ça get... ça veut dire t'inquiète, ne puis renouveler. Oh. Et... Mais la primature sont et sont peut-être en continuité. Mais Ki, e valen di a mesye avon deklara, sebele geta renouvle la akon? Bon, e sa ka va pou. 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 Bon, gen e ba ki di se pou formalite, se pou la fom, men en realite, mm -hmm. eh, se pa kom si gwen akso ki val kou ripoze, poske pou vi menisa bo kou menge kabine pal la. Donk, ma menm kwa ki jen kalaji la. Kabine pal la bo kou menm konstituye. Mm-hmm. Ki donk mba kote ko, ko l bral aji la en realite. Mba men mkone si se <laughs> bon a, je pla pla l gen kone sez reyel de dosi. Bonjou l de tapon dan e la. So avyon fèl pran, li yon trebyen bonè, e samdi maten je kwa, pou l devin pran fonksyon. I manke do a mi de yo. Si, si, si pwemye meni satan an toaze tan, an plus i do a mi de yo. Lèk sa vezi, se paret li paret la, e pi yo bal, yo bal, yo remplase gari koni par li menm, e pi lap ton ke hein, pulka, pulka Mais, la la, et, bon, li prekonesans de kabine li, pou lka, pou lka travay. Mè, mwè ge ta pase la polis lòd, tout. E, bon, yi wol li tout, se chef se espéen. Ma kis wap bou resevel mwen Fwa pa fem sa so wap, wap confuse mwen non, Mwen baka Se salye wifou kou Kom chef CSPN ni pase la polis loun Kou laji uh -huh. E konti de moun kap fe de zot nan a republik De moun kap vreman fe de zot na nan a uh republik -huh. E Nan san kwa man se la bon, Bakon kwa mwen otorite obra le fe E Son mwa desam ou pe pa isyen, soutou si la kena iti yo, ki deja, ki deja rati, ki deja pedi. Non, pa gen desan bla, pa gen desan, paske, pa gen fwet. Ou mwen, e ah, gouvernman, ah, gouvernman, ah, gouvernman ah, Alixla, Kafin Stab, moun kapab di, semen, semen 22. Bon, se domaj, pa gen desan, mi, paske deja lan pil plen, nan la ou ya, pou mwen, Mm -hmm. e e il y a un problème gaz, apparemment, et il y a eu un problème de produits, apparemment. Donc, alors que nous sommes, combien de jours là Je dis à 14, et nous avons eu un problème. Nous avons eu un problème. En tout cas, nous okay, suivons pour nous, qui mesure qui me prend le point pour redire cette si situation A ah, ge problem, non? Ebyen ge responsab nan peyi Bahamas ki bayi fe ver e avek troupe yo kite debake nan peyi Daiti da nan mwa ki sot pase ya la pou ke yo kapab rentre la kayo si tout fwa yo l senti e sekiriti atrop pou yo nan peyi Daiti, da Marcus. Nou me, legele se sel nou yap kite nan bagay <coughs> <coughs> ba e la, oui? Li baye tonel ati semen ou te le kenyati, map Ma voy avyo vin prati moun mwen yo? ba mas pa dvoye anpil nou, e pa sis mvel dvoye. E pa ade an te vine den nou met sekirite. Mpaka oh, okay. pou brand bagay. Sou te vine den met sekirite, bagay la mpaka grav pou kouri. Men ou a la sekirite dan tout sa? Se difisil e se komplike. E genyen tou, ou e ayer, ki pran desisyon. Men koun ya la makus, kesyon ke m a posey, Voyez la force mm -hmm. qu'il a. Il doit quand même fini complet. Yep. Admettez vous changé. Changer là-bas, j'ai un problème. Mais la question que je me suis posée, c'est qui plan nous gagner pour nous mettre en sécurité? Qui plan nous nous gagner? Parce que, les gens qui étaient là en 2004, il y a toujours une politique là moun ki te la an 1994 yo, yo toujou la, ma kis. Le sa, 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 1914-1995, le sa, ou bon. te kage tan fet, moun pot kogue goun espri. Pezan mi? Pezan mi. Mbara fet. Soubyen manje wap pipi nan kaban. E mwen men, nan epok sa, mwen pa kwe mwen mwen dekou kontra ba. Bon. Non, yo te kage tan kontri, pa mwen gen un kipi gropa sem, Même pour te faire, parce que je suis fait 10 block et 97 ans, là, ouais, ça me joue là. Moi, je suis 2008 là. Mm, bah, trois ans par trois jours. Moi, je suis 2008. <laughs> eh bien, comprends. 1994. 2004. 2024. Bon. Qui ça n'a fait pour empêcher... nou, nou retounen ton bè nan situasyon kon sa. Paske, pran intervensyon militea, pa gen problem, situasyon an komplike. Men, sa ki pran nou gen pou nou pa retounen nan nivou sa? Mba, bon, se son bel kestyon, son kestyon pouze avèk otorite ou direktman, e indirektman avèk demoun ka preflechit ou. Avèk otorite ou pou yo konen, e eske yo evalye situasyon an bè, eske yo konsyen ke nan sanye la, son problem de sistem politik, son problem de pratik politik, son problem de fason nou we peyi ya. E lèm disi fason nou we peyi ya, trop a yi senk ap dirije nan peyi ya, mdap di komanse ap disa ayer, yo pran peyi ya pou transit. Nèk la ap dirije, men la pou fè kop pou lal vive Miami, pou lal vive New York, pou lal vive e San Francisco, pou lal vive... Et Vancouver pour la vivre de l'autre côté. Mais l'IPAP fait l'argent pour vivre en Haïti. Et la preuve en est bien grande. conseiller de qu'il qui fait comme en Haïti. Même si c'est contre un contrebande qui fait là, il y a presque pas grand rien en Haïti. Il y a bien, bien en Haïti. Il y, a bien, bien, en il y a bien, bien en République Dominicaine. Il y a bien et Miami. Il y a bien, bien en paquet de l'autre côté. Haïti, non. Pour qui ça Parce que c'est le même Haiti gen stabilite. Alorske, se chef yote yi, yo yote gwo responsab. Yela de okite ok premier menis, yela de okite ok direktor general, yela de okite ok direktor general la polis, e ki pa fe anyen pou te garanti stabilite nan peya ek te kapab kreye kondisyon pou yo fe investisman. Donc sa ve di gon, nek kap dirije, mèm a isen touk pap dirije, yo we peya komon transit, se pase ap pase. Pase la pou yon lout kote pou ka ap yo ka rimoun ki rete yo. Son comportement, malheureusement, je dis, y a un pile dans nous, un type de comportement ça Après ça, ou bien peut-être tout grand pile là-dedans. le et Miami, il y a le point de retraite, c'est qu'ils ont le son sur qui j'ai mis à faire. Même pas j'en ne comprends on a quitté l'état. On fait 10 ans, directeur général. On fait 15 ans, directeur général. Ou premier ministre, ou pas eu de résultat. Après quelques temps, c'est vous-même, il y a 20 ans, micro pour qui dit qu'on a y aller. ça n'est pas que qui ne Alos, ou te, ou te chef ou pat jom fan, hein? so a ou pat gen volonté, so a ou pat kapab. 50, 10 an, an apre, se ou men mi albay mikou pou ki di ki je bay la refet. Ba jom gankou pon bay za. Eme, la... se men jarema ki yan tap explike. Majorite moun ki nan konsey presidansyel. Mm -hmm. Yo pase nan l'Etat deja. Ah oui? Yo te chef. Mm -hmm. Jounen jodzi ya, le wap gade, Moun nou yo ap site pou vin fè pati de gouvernement Alix Didier Fijeme, se de moun ou kontande, se de moun tou nou konwe kap bay de konferans ki te travay nan l'Etat. Se pa mwen mèm ki te fè anviron en an, apre sa mwen, mwen ket, l'Etat son l'Etat pè di tan, mwen tire kom. Te fè eno travay nan l'Etat wè. Oh, oh, Sou jen, mwen pa ka chèdou Marcus, fwa an mè dravay. Sou jen, ou rentre nan l'Etat, ou rentre nan l'Etat pou dravay ou ge volonté Marcus, e pou vi nou jwè nou sistem, moun ap kalmende, se pou mba gaye serye kap reglevre, wap jos rete la, chak jou ale, nan espas la, e pi ou chita ou bayrek blag, ou siyen, e pou retounen la kayou. Sa apon vi. Epi 3 mwa pase kon sa, 4 mwa pase kon sa, 5 mwa pase kon sa, epi se ou menm sa ki pral di, oui, leta pa peyem nou pral fe manifestasyon apre. Men ki travay mde fe? Mba di jan mfe travay nou? Mba gen konsyans sa? Mba ka fel? Chache lot travay mfe? Ou jazvini e ou siyen? Ou bi yore lon lot ou di siyen pou mwen? Eske an gafon peyi konsey, bi nap ton Haiti avanse, kote el bral pasey pou l'avanse la? Bon, e... Donk, pou m fini, ma ba ou pou m fini, e, moun sa yo ki la, yo te pasey deja, yo pat bay reziltan. Mm -hmm. Kounya la, akwa bo pou m bral bay yo 3 mwa pou yo chita, pou yo komprende leta, yo konde leta deja, yo leve nan leta, yo domi nan leta, yo mouri nan leta, yo resisite nan leta, yo resikle nan leta. Yo t'es toujours là. Ce n'est pas moi-même ensemble m'envoie. Depuis lors, le ministre, on ne connaît pas. Tu es ministre, Marcus Non, beaucoup de gens travaillent dans l'État, non Voilà. Eh bien, mon yo il était passé déjà. Yo y administration, yo y comment l'État a yo il y l'autre. C'est même ce proverbe que l'on l'a dit. « Rat qu'on échatte, qu'on est barriques, maïarité. » Je mre, me souviens même, moi c'est a une semaine, il parce que nous, ne sommes nous comprenons comment l'État fonctionne, nous faisons la corruption, nous, nous faisons l'argent, je ne peux vous on s'est des qui passent, qui, qui y a, y a de dans le pays, ont des pays et ils ramasser l'argent, hein, c'est comme si l'État a son camionnette, fait pas ici, c'est lui qui il il pour fait, et puis il descend, puis devant il le E pi apre sa se moun sa yo napre le ki pou ban nou eksplikasyon koman masjin nan dwe fonksyonne, koman se si, koman se la. Tandis ke yo pat jam chofe. Se jost pase yo pase, yo monte yo desen pi devan, yo fese aotege pou fe, yo ramase kwa bi yo ali. Apa jounen jodi a nou gon chef polis ki resikle. Nou gon on, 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 on premier minis ki sot pase la resikle pi redde. Est-ce que ce n'est pas Moun qui n'est pas dans le pays Il y a des gens. a ont passés, l'état. Pour que ça, c'est un modèle, le résultat, ça, il y a un problème, il y un bluff dans le là. Bon, pour nous définir l'idée avant, avant de réagir sur ça, c'est que ne sommes pas d'accord que non seulement il y a un problème, genre ne pays, il y a un problème pratique, politique, c'est politique qui est bonne ces c'est politique qui est fig an bapye neg pou jete neg pou pa vin prezident vam, pou pa vin minisan vam, se politik kom si mdadou krab la kap kontinue. <hums> Don, tout an pa soti nan sa, mba rekom apge rezultat. E pi kon wolem de sistem politik tou. Don, sistem nan Jean-Michel Soukare Mendil, sistem nan pa fonksyone avèk moun, ki konen, ne pou paret la ou sonen ki soti, ou soti yel, nan konek tiket. Ou soti Harvard, nan Massachusetts. So, Gripot kote ou soti, menm sou soti Oxford, en an Angleterre, ou ge tan ou menas pou on se yon de nek ki nan sistem nan, pa menm eklerik, pa menm konek. Sa se yon, dezyem, mwen debo apal on pa wol sensi, on pa wol la syans. On pa wol rasyonel, ou son enmi pou sistem nan. Sa son problem, baso gwen nek la ki gen vetan son ansyen militan, te wote balon job, Epi, kou yo fin bal job la, li ba jom pran le tan pou e obdet konesans li, pou l meton ti bak gwa an sou li. Li rete la la ap jere job la, epi, li fe kout mal fek tel pou moun ba vin ame adel nan job la. Aloske li rete la komone ki pa konen an sa la fe ya, men la la ap si yon prezans, la pran chek li, pou tan job la pa fet. Ye tou makis. Adminisyasyon. Ye tou makis. Ki gen gwo... doctorat non mais il y a plus de monde qui sont pas capable que les gens qui sont capables dans l'administration publique là foucault c'est un gros problème que nous même je nous voyez à la nou, mwen mwen ala, si di abay, e on dit y a une institution qui est OMRH moyen pour le faire travailler, pour garder qui est capable qui est capable d'administrer l'administration publique la, là craser il y a plus de raqueteurs que les gens qui sont capables dans l'administration publique là ça son, son problème pas aucun pays qui fonctionne fonctionné comme ça et maintenant, non combien de monde qui passe dans l'état comme Minist, bon, oui, minist, wap, joun api moun ki konen, men, kwa moun ki prezident, kwa moun, men, jodi a, men, juj nou yoy, nou blije kestyone, kapasite yoy, kompetans yoy, nou ban neg la ki juj, sou mande, gade, sou koman se man, man en yon sistem sa, pou gade ki bo o te etudye, lò ben kapete yoy. Bon moun bagay, pou ki sa ou man jemet doval, pou ki sa ou man jemet doval, mwen konen gede moun makis, Se peye yo ou peye wè. Oui. Se peye yo peye pou yo gen papye wè. Oui. Mwen kon, mkone, mkone, oh. mbapal a fe moun, mwen mkone. Mwen mkone ki de moun ki peye l'ajan pou yo gen diplom fèd etüt. Yo pa djem pase nan bakalori ya. Yo achete papye ya. Mm -hmm. Kounya la, le moun sa fin achete papye sa ma küs. Uh -huh. Ebi la alè nan universite. Il n'a pas effort parce qu'il connaît la juste checker l'argent pour le encore. Ouais. Et puis demain matin, il y a juge. Pas vrai? Quand y est-ce que c'est la justice qui a triomphé ou bien c'est le business qui a fait ça? Le business qui a fait parce que qu'il dépense pile l'argent pour le river côté l'IEA, il faut que le ramasse comme mhm. Mm ce n'est pas tout le monde qui t'a fait sacrifice vraiment pour le à côté lié. Comment le prêt le passer pour l respecter respecter, là Eh, Marcus, c'est acheter, le diplôme. Deux, salta la branne, c'est acheter, papier encore. C'est business, là fait. Et je me rappelle, tu une... gagné, une conférence qui t'a fait en France. Bon, où es là tout et puis, Jovenel Moïse, t'a le déclaré, le nommé de ou Oui, bien sûr. Nous connaissons. Nous connaissons pas de Et nous ne pas que le système justice est sous Haïti a l'autre moment. Parce que la République dominicaine, dans époque, il crise sans pareil. Dans système justice, il a été 70% de la yo mette ou deyo. Gade Republik Dominik, Republik Dominik en jounen joudi ya. Paske, map kleyansan ma avwa, ki sa ou toujou di nou? La justise, la vie de nasyon. Bien sur. Komon te ka kompren, nou prezident asasine, kote, komansman, alo, kote dosya te komansen, se nan la justise. Paske, kelke so ajon viril makus, komon fon prezident, elu, kon prezident legitime, epi goun mandak ap flanen nan la ripou li. Koman sa fe fet? Jiska prez an pa jam gen moun ki ba nou eksplikasyon. E moun ki fe mandal pa nan peyi non? an. Li Kanada. Ki kote n desi de ale? E m posè jou nou di nap fe peyi kesyon militan fon jere sa an lot fason. Pase m baka kompran goun seri de jen gason depi yo, yo fet son sel metye yo genye se militan, yo ap milite. Neg la oui, fe si vil la boule ka wot chou moun sa vin pi denje toujou, pwoske lèl te nan la ri a ma küs, la pou le karot chou matè midi swa, li san fwa ni lwa, la pkaze la pou la fe moun, epi demè matè, neg sa vin arrive tombe non pos, li vin ap domi nan friz, li gon machin kap mache 24 sou 24, li lakali la p friz, li deyo la p friz, tout kote l virè la p friz, ma küs, si moun sa son pati nan peyi da iti pou l van, pou l ret friz la p fel, Ça me devrait dire c'est que c'est vrai, les gens qui ne savaient pas faire corruption, les gens qui savent faire la corruption. Mais comme tout le monde fait corruption, et corruption en dans toute société, pas qu'aucune société sans corruption, nous sommes d'accord sur ça. Et même les gens qui ont un corps humain, un corps humain, un corps humain a des bactéries qui sont là, qui gon rouler que le mais ça, pour vous comprenez c'est qu'il n'y a pas qu'à plus. Il n'y a pas qu'à un pile, parce qu'il y a dérangé système-là. En République dominicaine, il y a corruption. Il y a pile corruption. Et les Dominicains, un pile là, de voler, un pile. Oh. Mais, les gars, que s'il y a un job là dans l'État, il y a un couple d'États là-bas qui font des choses, il met 80% pour le faire. Parce que faut qu'ils le fassent. Parce que faut qu'ils le pour le faire. On parle et ça qui parler de seuil de corruption. Même pays qui aux États-Unis il y a corruption. Chaque jour il m'a fait corruption aux États-Unis. Mais au niveau n'est pas capable de dépasser. En France il y a corruption, il y a arrêté mon pour corruption, tout le monde y a corruption, mais au niveau il pas jamais dépasser. Donc c'est ça pour nous comprendre. Le Système non pourtant chita sous ça. Et le système ce c'est pas blanc, qui fait ça. Sa ke blan profite de de zot la menm javèd. Amerik yon profite de de zot kè nre men fè ya ansèm avèd. Bwè, ge servi avèk ou moun. Ge mandè ou moun servis. Bon, bon, ekzamp gang yo. Jodi ala, moun pil moun di kon sa ke gang yo e gang blan. Gang yo pa gen met. Tout moun ap servi a gang yo. Sektor privi ap servi a gang yo. Maleri ap servi a gang yo. Faye Daryole gang nan fe kidnapping, nou e moun ki nan katsi e maleri ya, tout moun apre lan mre yo kontan. Tavi zi, tout moun ap profite de sa. Tout moun ap profite de sa. Blan ap profite de li tou, bo blan nan peyi ya tou. An, an bas ambasad la par ap jom e, e mande, mande gang nan servis. Kama voulo amadele? Koun ya la, tout moun pa ka servi ak gang yo. Lorsi servi ak kon moun, seke ou fè moun nan fè so vle. Fais son pas et fait son pas vle fait. N'avantage ou? Baite quoi que bah, l'ambassade là, lui-même m'a servi à gang côté haïtien. Même j'en tout haïtien a profite de gang, nan, la profite de gang nan tout. Si l'on gaz y si besoin de bloquer gang nan, bah, pas la gang nan, on ne peut pas se, papa, la gang nan. Comment vous le papa la velle? N'est <laughs> le secteur privé à débloquer, mm? ou tio, y'aurait les gang nan. Donc, ou pensez, nest va faire tout? Tout le monde a profite de gang nan. Men tout moun pase via gang nan, poske gang nan li men, li gen te gen kobase, li gen pouvoase. E jo di si asil kon ba reki plizou mwenman kel li komanse gen, li se notoriye te. Da yon pil nan nou mdi sa, nou nan live tiktok yo chak joun ap vo etwal. E ne yo koun ase go super star we. E koun ne yo telman koban jwet la, ne poti solda, piyate ak sapat, koun yon la li fe live tiktok pou moun konen. Sa vezi l kompran, sa, sa vezi notoriye te. Ti ban natashe an to? Notoriye te. c'est plus ce ils en chef c'est plus ils vinn gien légitimité selon lui-même pour mm. faire base parle donc autant de nek k'ap sorti tête c'est autant de nouvelles bases qui va créer tout parce chaque nèg qui vient sortir tête comme superstar automatiquement son chef li oui même j'avais politique là, là. Marcus, c'est même j'ai ensemble politique là oui on dans au parti là et puis me à parler de toi monde commencer qu'on aime me quitté parti à mal faire parti pas même même réalité là, oui Mm -hmm. E aleman le kreye lot pati politik la Se pa anseman vek yon lot ideologi Se menm chat pati politik sa Mbra male nan lot la E pi moun bral kwa anseman kyo pou monte pati pam Yo menm yo brale anseman vek Menm ideologi De menm pou gang na Ti soldat wek koman chef li ekzekite La pa avanse E kite bazal al nan sa Se toujou menm bot foksyonman Bien sou Donk, sa vezi ke, yo diya, tout moun ap profite de dezod de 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 la, tout moun ap profite de korupsyon an, tout moun ap profite de gang nan. Belan ap profite de li tou, e se sak sistem nan. Sistem nan se ke, nek nan sektor privé nan korupsyon, nou menm nan klasman nou entre nan korupsyon an tou, nou bav le konstituyon fos pou nou batal kont korupsyon, nou bagen kouraj, nou bagen kapasite, nou tou waf feb pou sa, parce ke nou an vi remplase nek nan sektor privé, an pil nan nou tou, E nèk nan sektor privi alè mèm lè, lè fèk koul konè pou lè kèmbe pou vwa paske sè lè kontral ka pase. Lèk nou tout an tè nan korupsyon an, kou nè a san te vle, kou nè a nou pasè ke blan prèl gade, nou fè korupsyon pou kò. Y a bin sè nan pey da iti. Non, blan, blan, e wap gade nou dis kou ki yè la, sè blan nou bezè an arète pou nou, sè blan nou bezè an seksyonè pou nou, blan pou vi mette seksyonè pou nou, nou mwende sè blan pou vi n'arète pou nou, sè blan pou vi mette seksyon Où sont on parti? Blanc fin sanctionné, nou <laughs> <Et bi, laughs> nous avons des documents dans mes blancs. Documents dans mes Blancs blanc. Nou, nou, et puis, hein? nous avons des blancs qui viennent arrêter pour nous dans le pays. Et puis, ouais, est-ce qu'on y a une hypocrisie? Là, nous be, là, ça arrangé, nous demandons des blancs arrêtons. Mais les blancs intervenu dans notre domaine, nous dit ouais oui, c'est ingérence. Non, ça ne pas pas faire plaisir. Mais le blanc arrête, le blanc fin arrêter ma et Et pas ingérence. Mais quand il y a blancs qui nous intervenir dans notre domaine, c'est ingérence. Fon, fon soti nan hipokrizi ya. Sa ve di nou pa vle pan responsabilite nou. Nap bo nan manja mantel li avek piti mantel yon ap bat bravo. Epi nan manje blan aretel. Fon kite hipokrizi sa. Fon kite hipokrizi sa. A a nan manje akorompu. Nan manje akorupter. Nan pa lop balave yo. Nan po kob nanme yo. Apre sa nou manje se blan pou vin arete yizo. An pil nan nou ap sevi avek yizo. Nap fe kobay yizo. Epi apan manje blan vin aretel. Fon suspon hipokrizi sa. Non, se lèl fèt pou di moun. E pa mwen nou bas, e pa mwen. E pa mwen. E dispous sa di je... selman, anman ki si, so se bas. Si sou konen setem mwen mtapje ou, e pa mwen mèm nou. Mbak a fè mwen pou nou bas. E kon sa ou lave mè ou nan dosye a? Mla mante li. Mwen jan mante li. Mwen te patisipe nan gagote la japetou karibè. Mwen dekot kon petro a, Mfe, chèche, mwen fè jèm chèch. Asè mbav lè moun se spek mwen. Mè maktan blan, ki pou vi mwen. Mwen blan mwen chèch. Mwen bon, blan mwen chèch. Makus, mm -hmm. le blan gade lwe, la jan soti nan peyi da iti. La lache te bel kay bolan me la kay li. Ha? La lache te bel machine la kay li. Kob la nais nice, nan bonk la kay li di a. Ah, oui, mkabay kek ti sanksyon, mwen ti tap konsa. Konsa. <laughs> Men, papa se mgal foun, mba gay grandiyoz nan. nan mwen chè, bou bou kantite kop bon sa, e ba la kaimrel vine vestin? Li pa fè la kaimrel bel? La jan sa ki soti nan peyi da iti, ki rentre nan peyi mna, li pa fè peyi mna bie? Ha ah, ah. ha, ou yi map di msaksyonè, pi mkebet tout do ki maman babram? Li fèl tou, yo faso pou lkebe moun sa, non ti kwen, men lkon, moun nan konè, yo pap frapel fò. Plis pase yon karenten saksyon, a kel fin? avingé plus d'insécurité dans le pays. Oui, et puis, et puis, et puis, ouais, well, bah, le fondement, là, même pas mal de faire hypocrisie ensemble avec un pile de monde qui a suivi. On a demandé, il faut arrêter, il y a un problème. Mais, combien nou, pour combien d'entre nous, qui profité de lui Bon, même temps, des chefs gang, des chefs gang qui disent, ils ont payé l'école, ils ont payé journaliste, ils ont payé le politicien COB. Yo, yo, yo bay polise, se menm polise sa, ki yon bal lavi kap mande arete izo. Se <laughs> menm politise sa ki sou yon fonon sou rezo a, kap mande arete izo. Non e pa sa ki sa jel chech nan radio. Kap wè zam bal an Haiti, mm -hmm. ki chita Miami, kap wè mm -hmm. zam bal an Haiti, kap mande pou arete izo. Se menm ayis sen sa, kom si kap bat bravo bou kidnapping kap ati nan kati ya, ki pral mande arete izo, sou yon fonon. C'est même comme si on a dit là, et puis, je vais demander moi-même pour me demander de ne iso arrêter Comme si moi-même, je ne m'étais pas devant. Donc, il faut un suspens au niveau crise. Bataille contre gang dans lui-même. Il faut une bataille. Si on a fait côté sécurité, contre gang, contre corruption, cette bataille va commencer à faire depuis nous. la caille pas nous. Et puis, il faut pas tout. C'est une histoire qui est Et puis, pour voir si on voit le monde devant, faut faire ça. Depuis longtemps, on a fait ça. Et voilà L'a toujours profiter de ça et c'est ça blanc toujours fait. Parce que est dans ça n'en sort pas bon bien sûr bon y blanc mais a à partir la, la porte qu'il a de navo. Effectivement, go pour faire que ça me garde jamais terre. La porte est de ce niveau mm -hmm. et puis à partir de ce que le gars sous la faut faire droite la faut faire à gauche. Eh bien combien mon sérieux, quel mon sérieux passe dans le pays là blanc pas de navo déjà oui. Effectivement, nous avons nous qui sommes y en la oui. Super moi, pourquoi elle et mm -hmm. mm -hmm. secrétaire eh, finan, d'État e. bon. et de finances sous Thérésia Simon-Sam, sous Florville-Hippolyte. Mais les historiens ont dit que Blandi, c'est le fois qu'un croisement haïtien qui gagne droit dans le qui gagne ministère de finances dans le qui ne peut pas voler. Blandi, tout le jeune viral tourne, lui veut entrer dans le même, il ne peut pas voler. Il dit, écoutez, je ne modèle haïtien. ça. Blanco, on est dans la corruption et on est volé. Le gouvernement dominicain a toujours pris décision. ki nan entere la Republik Dominikèn e nan entere chak sitwayen lakay li. La Republik Dominikèn konstitui 11 kanal. Mm -hmm. Mba kwen se pep ki te fè kombi te fè youn. Non. Yo konè yo bezwen de lò pou yo wouze la tè pou yo ge manje lakay yo. Mm. Gouvenman pou responsabilite, moun ki se responsab Ministè Dravo Publik ansèm avèk Ministè Agrikilti. Mm -hmm. Ebyen, eh yo travay de konsèr, ansanman avèk chèf l'État, pou yo fè jan di travay zè ou. Mm -hmm. Jounen jòd ziya, e sekte agrikol la Republik Dominikè napre grò souflet. Responsab nan Ministè Agrikel zi, Chita palè ansanman avèk prezident pou ke yo jwen nou mwayen pou bay, pou pèmèt a isye kap travay sèl man nan sekte agrikol pèmèt yo jwen papye kat travay. Mm -hmm. Sel manan agri ke ldi. Avwen mi jwen la, Makis. Paske sekte sa tel ma pran kou, apil moun yo ap depote se, travay yo tap travay. Nan jade. Le moun sa yo rentre na peyi da iti. Na gyori te napoto pran si ap batay, ki anskap nan tel minister, paske moun se la jan anle yo ap ramase. Demi liye a isi ap rentre chak semen, pou pipi ti Markus, wap jwen 7000 moun nan 10.000 liye ap rentre ya ki sot travay la te. Avan repug Dominiken te dil pral depote kati te moun sayo, li te fe anons debi plizye mwa. Me. Ki sa nou mèm nou te refleche? Ki plan nou te gen pou nou resevwa yo? Maske map kwen ansan ma vò, ge pil kat debake nan departement nou des, yo vini. Yo pa kon fwami yo. Gen ki fèt lòt bò, gen gen 18 an, 20 an, yo pa kon piyes moun nan peyi da iti. Yo ap travay la te. Mèm jen nou aranjen nou, pou nou separe l'ajant intelijans nan, pou nou regla fe nou. Mem jantou m posen nou ge kapasite pou nou chita pou nou reflechi, pou nou di, ay si sa yo kap rentre, kom ge pliz ya ka nan l kap fet, nan departeman ou des la, me kip lan ap mette sou pie, pou nou di tel ekip pral travay tel kote, me koman nou pral aranje nou, pou nou bay moun sa yo travay pou yo fet. Nan maryon, goun baraj, irigasyon jovenel Moïse te inogire. Ou paman de sarou favel, tout lo ala ou. Te pa plante nou. Pa gorken plan nou. E pi koumi a yise kap, kap mouri grangou, sek pwen sek preske demi milyon. Moun kap mouri grangou. A iti genye, environ un milyon. E ta te, Marcus, ki ka pa plante. Se selman 50 mil wik plote. Gran gwa pete fiel nou. Se pa te anou pa kafe manje. Se pa moun ki page ek pou travay nou. Pagen politik, pagen plan. E salye. E, e, e sa moun jos rete yo ap gade. Po eba el a foko. Po an gwa shimilyasyon. To nat fane fon chwa. Po eba el a souso diya se ke. E nou gon... facheuse tendans pou nou pa fe kontinuité, oske se entel pat nan ekip mwen avan, elikte prezident, mwen mvina apre li, e pa ekip pam, mabal baye msye bel sa. Poutan nan nivou l'Etat, pagyan sa, moun yo ap pase, men l'Etat ap rete. E se son fe nan l'Etat kap rete. Dok pagwa fe de, a gariko ninite anvan mbatre men msye, msye pat ekip mwen, Tout ça, qui a été posé comme action, je vais aller dans le sens inverse, je ne vais pas suivre. Je ne vais pas continuité. Et c'est un plus gros problème qui gagne dans le pays, ça, depuis après Duvalie. Aristide tu bon avec Préval, Bon, il est bon avec Préval, Tout ça, Préval, tu es commencé. Ou ton série de bagages, il ne va pas continuer lui-même. Il est toujours dans l'école libérale. Mais ça empêcher que vous continuer avec oute et pour faire l'école en plus. Mais pour tout le monde qui pas passe à l'école, il n'y a pas besoin de route là. On se comprend, non, tu comprends non? Ah, euh, prévalte pour mon coup, je viens pour voir là, après préval, bon, moi-même, a fait route, Bana a perdu ses routes, moi-même, c'est dans l'éducation. Moi-même, rien n'a empêché. Le fait qu'on vienne avec un nouveau projet, il pas empêché qu'on continue avec une était là déjà. Et même si, qui était sous prévalte fait si un petit mais il route qui fait. Et s'il fait sorti et non, point A, pour lui venir, non, point B, mais on continue, continuer pour lui, non, point C. Se vre, mba konen katou jougen sou fakturasyon e katou jougen asfalt la kite yon tijan chè. Men wout la fet? Nan wè sa apre, men fòl kontinu an wout la. Nan kite sa pou la jistis, men wout la fòl kontinu e. Dok, kontinu tenan etan nou pavle fel. Toujou kon kèson de ego kap jiri. Ah, Toujou kon kèson de klank kap jiri. Ah, A, mga ikonik, panan klampan, pan, mwen bat jom nan misye, mwen bat... Pas qu'il y ait un gars qui commence et qui finit. On ne peut même aller dans la gare et qu'il y ait un décembre. Parce que nous sommes si nombreux contre l'assassinat du président. Mais centrale électrique qui fait la guerre, Marcus. Qui s'empêche de finir pour qu'il y ait courant bon, Moi, c'est la map finie. Ça veut dire que courant qui s'allie son des qui stratégique, Et nous, je venais l'aller, mais courant, n'a a be, toujours besoin. Ça s'empêche aujourd'hui à que ke... Nou evalue travay la. Ba di foun monte sou travay la nipot ki jan. Men ou moun ta evalue travay la nou di bon. Si se pou n chanje mote, nam chanje mote. Si se pou n chanje tuyobin, nam chanje tuyobin. Si se pou n chanje de founis nan kesyon gaz naturel, nam chanje. L. Men foun kontinu avèk proje a. E se proje, proje sa liye vi. Foun kontinu avèk proje a. Men lèn ba fè sa pou n yal la Koumye tan ap bezwen moun devlopi pi ya? Ou kon sa nagyo fè? Kite mè sikou, Markus. Ayéroport etèrnasyonal ki pi raz an Republik Dominikèn di fwa pi bel pa se grin ayéroport depi 1900 jamè nou gen la. Tsu ki asite konstituye sou di valye, pa vre? Mm -hmm. Pou ki sal pote nou tousen ouverture? Paske goun travay kap fet moun sam sa telman pa vle wel, fom efasel nan l'esprit haisyen. Sa se yon. E, efase wap efase la. Se pa kreye yon bagay ki pi red, no? Se pa foun konstruksyon kade non high level par rapport seman vek model konstruksyon kap fet dan le mod, no? Me se sa moun nan te fer. Se ti bout Kounouk, jan mamam kon toujou remedil, ti kounouk la. Se ti kounouk li te fe ya, kome ta donen nan epok li te fe la, pat genyen mpoud mosaik seramik, ou djou pral met seramik nan ti kounouk la. Men se pon lot konstruksyon pral fe. Kome te ka koupren nan peyi da Haiti, jounen jodi ya etranje ap vini. <laughs> Eskara ador la, <laughs> jan moun revik dominiken, remedil epi yo pasel makus, tep, epi wè wè an Nikol ap desen, ze, kou l fin rivate, wè an Nikol fin deplase, epi nou ma rel metan lanko, touta isye prema cheskal ya monte, ou pa ge dwa pase nan sa. La, nap souzestime tet nou, nap desen tet nou. Poden ken nou pa fon konstruksyon ki pi red pase sa moun natte fe, nap batay pou nou efase l. Jodi ya, pa rapon seman vek jantan vine evoluye, model konstruksyon kap fet, model engenye, le mou da prodwi, tout moun ap chèche ero nan sensa, ta suppose gon, ou e pot ki pi modelize nan peyi da Haiti, me se pa sa ki jere. Yo effase non du valye, yo vina vek tout sen l'ouvertu, me se pou magay serye ki regle. Mou el ba ou pi devan? Nan kestyon kouran, Se vre nou tout te chita nou di jovenel e moti la bay li pap baykouran. Kelke swa nan departement ou parse, Makus, wap mm -hmm. jwen den moten ki nan espas la ka pouri embalaje. Gouni von nou rive, yo wè vreman jovenel ge volante pou l baykouran. Mem poto ki te achete ou te la ou tap suive, yo mette du fe nan poto wap pou fe ki sa. E koun ya la, jovenel mo yi sfin asasine. Nou sou ne pot 3 an prale. Le materyel sa yo achete, sa pou yo tege pou yo fe pou proteje yo pa fete, la pli vin ap tobe sou yo, men mon machin nou met ton kote Markus, li fon paket tan, li pa stat, li vin bay problem. Ebiye, materyel sa yo komanse, yo ap krasen. E pa bli etou, men moun ki te kompekte kont travay sa fete la, lap vo le piyes yo anko nan materyal yo kabaraje ya? An brey izi nan sfat yo. Se politisyen wik debou lonen rache karot shoe, rache e, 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 tout bon piyes pou al monte entrepriz prive yo, ki kote avanseman sa pral vek la? Mwen, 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 e, mwen mwen mpa forceman pral gade kisyon non e Non, bon, karele, ou infrastruktu, li kare li aropo Marcus, aropo Foucault, bon pou mè mèm se pa sa ki pi gro bagay la. Pou mè mèm se, eske infrastruktu sa ki aropo a, a e ya, li repon a tout norme internasyonal yo. Eske lèm gade yon airport Air, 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 John Fitzgerald Kennedy ya, eske mèl plouz ou mwen prezante, mèm e m'anvi di... Est-ce que le est presque sous même standard là? Est-ce qu'on a poursuivi ça en termes de standard? C'est ça qui est important pour moi? Que le terrain est l'aéroport, Mbakoné et Simon Ovid. Que le terrain est l'aéroport. Bon, même si le terrain Laurent l'aéroport, Lamotte, il va les ranger. Mais c'est si. Pas de problème. Pas de problème. Non, non, de façon qu'on dit là. Mais ce travail, il y a fait. C'est travail, il a fait. C'est travail, il a fait. C'est ça l'étranger a venu. Il descend dans l'aéroport en Haïti. Folk a sansi ke ket ide san nan airport ou respekte l kwa moun kapate nan pe you. Mdakor, mdakor, maski. Moun ki te batay pou fel la li ekstremement important, se sa ke fegon listwa. En tel bataille. te fe tel bagay, pou ki, prezen, pou ki sa jusqu aprezen, pou ki sa jusqu aprezen nou toujou di, estime se te prezida ki te pi progresiste nan peyi da iti. Se pa rapor seman vek sa ke l tap fe. Men, mm -hmm. me, pata gen problem pou chanje l nou ? Ata ge problem pou cheche men, se ki so fe, se pa just chanje ya. Ou chanje le pi, ou pli sou e travay la p'fet, pou efase moun sa, fe komprenn ke ou l'patre glanye. Tandis ke ou menm se pon bagay ki pi seryo pral fe. Ou so di la, preval ta batay pou l'fe out. Menm lot ekip ki vini apre ya, li pa out. fe out, moun konen sa yo ap fe? Marcus. Mm -hmm. Matériel qui était là pour faire autre, là, moi même encore ok détourner Non mais oui, bon moi même toujours dit à le monde ça. Bon, toujours pas m'toujours moi même pas que moi moi pas radical sous lui. C'est penser que pas aucun président passé qui fait rien, ça est pas vrai. Non, c'est pas vrai. Pas aucun président passé qui pas font bagaille. qui fait plus que l'autre. Gagne qui fait nous fait comme si Nou pa wè sa wò fè ya. Poske nan fè batay politik. Pa gen problem. Me pa gen problem. Pa personelman, e, m konen prevalte yon panchan pou fè wout, e tout moun kap fè peyi ya. Nou wè yotou, e pa mwen menm ki wò di nou. Nou wò lan pil kote nan peyi ya, yon se yon de wout, e, m da kap ap di regional. E sou preval yo fèt. E m jete vle sa. Mais vous a le problème, c'est qui, ça? Le problème, c'est la continuité qui n'est pas faite là. Parce que c'est Préval, parce que c'est Aristide, parce que c'est Matéli. Puis acheter un comme un pile, il y a un le comme, il a Mais c'est ça on fait, là. Ou pas caca ni boule, parce que c'est poupé, Automatiquement, le film fait pays à Poupée Ce n'est pas de l'argent qui il te il te es. Alors, est dépensé. Ce n'est pas l'argent qui est dépensé. Alors, c'est la mentalité, ça, pour nous quitter imprégnés. Donk tout sa ki konsey kom infrastruktyon nan piya, e bou piya li, se pa pou Michel Martel li ke liye. E menm si Michel Martel li ta, foun bagak la jan l'Etat, nan avantaj personel li. Si kouman eseye yon afe, foun ta pran bien sa, nou fèl servi pou publik lan. Oui, se pa bou lèl, se pa bou lèl, n'y krasèl. Se kon sa ke, a, e, kaj bo lan mè se mak la,

Mais, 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 mais ça me devrait dire pumpa pumpa il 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 avance c'est que web ouais, préval tape faire route et tout monde cap sur politique pas qu'à dire c'est pas au moment dans préval ou tétan deal qui époque préval c'est vrai que ou bien il y a Belrive Jean Max Belrive qui était premier ministre monsieur il a commencé en pile quoi non, on a plutôt Caraïbe dans on bah, des projets à droite projet à gauche parlementaire parce que Belrive gérer collectivité territoriale parce que le candidat et il ben, était déjà passé depuis pas... en l'air c'est pas juste Céleste, c'est le tapis, non c'est Belle rive que le tapis. Bah, on s'est passé bon coup de crayon kfet. bon comme juste Céleste, c'est plus proximité avec prival et puis prival peut-être et choisit monsieur mais c'est Belle rive qui pris le candidat sans doute parce que peut-être il n'y a pas de il des charges alors que le t toujours premier ministre monsieur géré pil en pile parlementaire tes jeunes tes jeunes projets sous circonscription yo belle rive géré nèg dans corps et tout mais en réalité grand pile projets passé tout faut on dit ça faut courage pour on dit nan projet ça grand pile route qui fait prévalte dit bon il pas forcément pour michel marteli suite miki mais il pense nek ça ka gain volonté pour faire pour faire un bagarre en plus ça prévalte dit tout monde te t'entend il prévalte dit

Combien de routes n'y fait On va prendre un petit son village là, n'y pas quatre routes parce qu'on a besoin de route pour aller à la caillou. Parce qu'on ne peut pas quitter devant côté l'appartement fait là pour pas de route. Mais combien de routes régios n'y ont fait Combien de routes régios n'y fait Et ce jour, on a fait le mois de la Négo ABC, il faut faire le cafou, Mais faut faire le cafou. Mais a pas de route pour. On a fait faire route pour. Donc, les NAP disent ça, ce n'est pas qui existe, ce sont des faits. nous même si nous voulons nous quant un pays, nous voulons garder. Et puis n'apprend nous compte que ça, mais ça a fait dans pays Il Yo fait l'état venir au service de privé comme une route régionale. Ouais, ce est go faire une route qui de inch pour entrer et et gonaive. Nous on est go faire route comme ça. Nous on est go faire route comme si n'dadu qui connecte nord-est et asfalte pour e avec avec le nord. Alors que n'ego te gen maman la Saint-Pé-de-Caribéan an Pendant que tout n'ego même yo fini riche. Tout négocie chez un appartement, tout négocie au un millionnaire. Ça veut dire même chien là, bon, si chien a commenté, il était qu'à camper le il tapait chez un appartement. Non mais sérieusement, sérieusement, ça veut dire que et, nous une différence Mais si pht dit bon, et -val te faire une bonne route, on continue à faire route dans tout le pays. Se ka ap fè wout, pe yate ka fini pa konekte yon antre lotri, kom depatman konekte yon antre lotri, e lè salta pou ekonomi pe ya, e lè salta fasilite de lot moun vin fè de, de lot investisman nan nivou rejonal. Poske yon ne ba e ke Duvalier te fè mwen wè atavir l'istwa, e sa k fè mpa toua pou bote bourè nan Duvalier atou, Duvalier chanje chèman sosyete ya. Ote fwa te goun boujwa zi, régional, comme si t'es en compétition, bourgeois non nord a frappé, bourgeois non sud a frappé, ça, bourgeois non nord fait pour frapper tout, chaque monde t'as qu'un doigt nio pour y t'as qu'un fait par il a frappé une en compétition avec l'autre. Mais là tu vas aller commencer à sentir que ligue li a du mal pour contrôler négio. Et Il faut un jette là pour le faire, mais tout dans tout l'autre côté Tu fait tout négri une bonne prise. Parce que c'est meilleure façon pour te contrôler contrôler négio, ligue. Vin créer une bourgeoisie centrale, les centraliser e là dans Port-au-Prince. Et depuis là, n'aion abandonné tout ça qui est Gonaïves, Saint-Marc, il a abandonné ça qui est du Sud, il ont abandonné ça qui est dans Liberté, il ont abandonné tout ça qui gagne. C'est depuis divali le fait et c'est un point noir qui gagne dans régime du Valier, c'est centraliser pouvoir mais dans moment où tu as du mal pour pas comprendre parce que et là pas un contrôle parce que Divali tombe avec Kamoukin la bataille contre lui cest il a qui l'a réglé. Et en plus fois a qui l'a réglé, c'est gros pour venir prendre le pouvoir dans le monde. Oui, il y a quelqu'un qui l'a Donc, là, tu vas aller à ça lui-même. Tu vas aller dire Si c'est là, j'en viens dans le monde. me contrôler vagabond. Parce que c'est comme ça ou a jeté. C'est comme ça ou a fait notre sortie et notre sortie aux états unis En France, Dok, pour venir déstabiliser, prendre le pouvoir dans le Donc, il y a quelque fait que pour nous nou pa jom wotounen nan chema avan, se decentralize pou vwa la jan. Se wotounen nan chema bourgeoisi regional kote, on nek ki se bourgeois nan sud, li bagan yon pou lan viye avèk nek Port-au-Prince. Li goun post nan Lidu sud, li goun a opo Okay, li kapab organize l depi Okay. Ma ple anson ma vò, ma ple anson ma vò se ke, eh, mpa di tout, men pou pipiti, 5 nan 10 departement nan peyi d'Haïti, bezwen yon gran import internasyonal. Bon, wè, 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 gado ba yon mwen avwa pale. Eman, eman, wè yon mwen avwa pale. Son peyi gen 220 an depil indépandant. Bon, an, mou. Non, non, an pa mèman la. An pa mèman la. An pa mèman la, Makis. Imagin nou apre 220 an indépandant. Poun ap batay pou nou fon kanan. Sa di yon. Apre 220 an indépendance, pou ba amas ap voye 6 si soldat pou vin met ak la polis pou ba nou sekirite? Apre 220 l anè indépendance, jysk ap rezon pou kon kabay tèt nou manje? Apre 220 hmm? an l indépendance, la Republik Dominika nou si yon papye bali ki pat batay pou l indépendance? Je di ap fò la leçon, ap fò la moral. la pouso toune lakayou, yap imil yo, lap derespektou, ou vin san valè devan, li tou yo, li maltretou, do sa pa diyan. Eh? Akus. Non men, e eh, gonzan gon mi lakidzouba e ki important, e kem pa pale, mwen, mwen, mwen histoire, histoire a, men, mwen men, mwen pale a foksyon de listwa, listwa resant peyi ya, e men mistwa ki a ase, pari sentou, se pa, se pa, Evidaman, sa jovnel tap fè, m pat fòsèman konil. Men, m baka di, jovnel te bezwen fòn bourgeoisi regional. Pòsè ke moun mpoul ta fè la avèk yo, dezen sepalman tek vin gen kob, de nek ki te investi nan kampanye lik bezwen kob, men nek sa yo, pa gen ken, pat gen oken, pat gen oken anvi pou yo al wotounen an provins. Pòsè ke nek sa yo te bezwen, rete bako jovnel la pou yo kontoli le pi bie. Donc, pour refaire ce schéma, il faut qu'on fasse avec des gens qui, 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 qui remontent à Akin, qui remontent Saint-Louis-du-Sud, qui remontent à Mont-Organisé, qui remontent à Mont-Saint-Nicolas. Ça veut dire que c'est des gens qui remontent à côté de qui disent qu'ils a mettre avec l'État pour développer côté de et puis pour même pour le café cob et devenir bourgeoisie dans la région paroisse. Mm -hmm. Et de ça n'a pas le et Je ne dit pas forcément faut que chaque département ait un groupe bourgeois. Par la, mais le nord, le grand nord, est capable de gagner de groupe bourgeois qui pas forcément besoin de passer par au prince. Ou bien par au prince qui de oui, ou a un problème déranger. Oui, ça ne peut de Ça pas mm -hmm. obligé de passer par le prince Je ne ramasse pas de moi. Cause les habitants pas misé la ville. Je ne aller. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou wevoar.